Bonswa, bonswa. Eskize m wi. M sonje lòt jou m te kwaze avè w, ou te di konsa w ap ban m yon plimen, sa w ap fè, w ap tou ban mwen l? Non, ou pa t pale kreyòl. Non, kounye a m pale kreyòl, bon ou tande m ap pale kreyòl, sa w fè la? Kounye a w pale kreyòl? Wi. Sa w fè la? Hey! Mesye, pa dat Akò rele m la non men. Di m l ap vin kote m. Mwen pè la, li pral di m kreyòl li pa pale. Wè nèg sa rele w. Se yon gwo pwoblèm li gen. Depi li rele w li pa pale kreyòl. Pou fanm parèt, li pèdi plimen. Mwen nan enn papa, mwen ayisyen m ye frè. Boul kreyòl mwen rèd. Li m ap tann la, pa dat m ap tann. Yo! M te tèlman bezwen w la frè. Rasta! Yo! Yè swa m wè fanm nan granmoun, fanm plimen an. Yo, fò w ede m papa. Kòman w ap ede w la? Fò w ede m monchè. Di m non, ou mèt di m. Yo, m pale a manzè menn, manzè toujou sou sa wi menn. M pale kreyòl, manzè wè m pale kreyòl la tout. Se bon ayisyen nou ye monchè. Ban m di w yon bagay. Se ti dam nan te fè w pa pale kreyòl la. Monchè, manzè gwo 100 000 pèso wi menn. Ta mande w 2000 pèso? Wi menn, li ta mande m yon baby da. Yo, e sa k domine m nan menn, an serye. Yo, si w wè ti dam nan menn, pale avè l wi menn, di ou mèt te pou wè l, pale avè l, di se mwen ki voye w bay pou pli, ou pa byen di plimen ankò. L ap gentan konprann. E li ki te di afè l. Ou konprann? L ap gentan konprann. L ap ban m randevou an pou m ba w. Ya menn, pase li sou sa wi menn. Manzè manzè pa lèd tou non apa. Pa lèd, li anfòm. Li gen frenay nan li apa. E prefere se e pou lòt la m pa t pale kreyòl, e pou li m te pale kreyòl monchè. Sètènman monchè. Ebyen e konsa bagay yo ye. Paske ou toujou konn, si w te konnen, si w te konnen, pa janm pa la. Ou mèt tout sa w ta fè toujou. Blackson? Kadi. Bonswa. Kote w pral la menm? Ki jan, mwen menm ki voye m al chache yon bagay pou li. Tèt chaje. Nou pap kapab pale non. Kilè n ap pale la? Fò n pale, m bezwen w wi. E vre? Wi. Ebyen ok, men jodi a nou pap gen tan. Pa gen pwoblèm. Dakò, tchaw. Ok, bòn wout wi la. Dakò. Oh, mesye. Apa e de mwen Blackson t ap pale a? Pou di misye ta di Blackson sa kounya la? Pou di l ta gentan di l se mwen? Bondye, ou sèl ki konn. Sa w fè la? E pa sanble wè Kati ou vit rekonèt ou menm? Yo, sezi m sezi wi menn. Kòman sa? E manzè k fè m te pran nan kou pa pale kreyòl la wi menn. E manzè k te mande m lajan wi menn. Tèt chaje. Jan w di m nan, e pa moun konsa non. Ou rekonèt li tou? Oh, zanmi m wi depi lontan wi. Bon m konn nonm de Kati monchè. Yo, e vle m pa vle wè l si se mwen menm pou l pa sispèk yon bagay wi menn. Tèt chaje. Epi li vin jwenn mwen chita avè w, n ap bay dyalòg nou, l ap panse se mwen, se ou menm ki di m afè de ou te mande m pa pale. Ou te gentan wè avè l deja? M te wè avè l deja anlè a menn. Monchè, ou pa bezwen di l, met fè kòz ou pa konnen. Pa konnen anyen. Fè kòz ou pa konnen. Yo, m sezi. Egal al pran m, li konnen m se yon toutè tou. A yo rèd monchè. Tèt chaje. Non e gason n ap demele la se nou e baz nou chita la nou. M sezi. Piga l panse e mwen k voye w sou do pye l non menn. Kapab sa. M pa fin kwè paske sa fè lontan m pa wè l. Lè m kwaze avè l ya m sezi mwen m wè l avèk ti sè l la. Bagay m sezi. E m pa t konnen se te gen gwo ti sè sa non papa. M pa panse bagay konsa. Paske m di m bezwen l. Ok, sa m di w la li pou fè mwen frè. Wi. Ti dam ki te ofri m plimen an. M pap pèdi plimen an non frè. Bon m pa konn ki bò l dwe pase non men. M pap pèdi plimen an non frè. Se pou ede m pou prèt pou m ede w. Ya men ede m men m pap pèdi plimen an non frè. Fò konn kilè li pran lari pou w pa t pran nimewo l. Bon m pa konnen. Bon epi bon pou wè m pat pale kreyòl kòman m tap fè pran nimewo l. Bon e moun nan te tou ale monchè. Sa w ap fè la monchè? Gen bagay ou pat bezwen di ankò monchè. Ou pèdi yon gwo plimen. Ou tap byen site non m. Enben ou kòm ou te di m ou pral sòti men enben ale non men m ap tou ale tou men. An pale men. Ya. W ap rele m lè bagay yo ap fèt. Ya depi e toujou depi ou wè l papa ban m bri depi ou wè l rele m. Depi m wè l m ap ba w bri. Enben pa gen pwoblèm non. Ya. Saj. Kòman w ye love? M byen wi. Kot Kati, sa w fè la pou kont ou? Non, manman m voye m ap tann li la. Ah, e vre w ap tann li? Ebyen ok. M ale. Kòman w ye, w anfòm? Sa k gen menm, m pa tande w menm. Ok, kòman w ap bouje menm? Kòman sa ye? Ok, m anfòm wi avèk Jezi, ou konnen m la. M poze m trankil, m pa fè bri non. Mwen m pa janm tande w konnen fò m ba w bri a kanmenm. Ou konnen chaj. Chèche, chèche moun menn. Li menm te wè ansanm avèk peyi a. Pran apèl la non, pran apèl la men. Ye, Zo! Sa k pase la men? Ya pou m di w, bagay cho men. M wè kot manzè baze frè. M ap swiv li la. Depi m swiv li, m vin moutre w sektè a papa. Èske se la n ap jwenn li baze la menm, li baze la. Kòman mwen di w monchè, m wè l menm l ap pale nan telefòn, m wè l. Pa gen danje. Jis kounya. Ya, ya. M pral baze m yon ti kote la pou m swiv li kote l prale mwen pou m jere sektè a. Ya? Ok. La m gen kontwòl. Madanm pitit, mwen pran nan yon zen la. Sa k pase menm? Yon blag m ap fè, m rankontre avèk yon ti evènman e lòtrejou, li mande m yon enfòmasyon. Kounye a m ap fè blag, m di l konsa ke, e men m te gentan di l m pa t konn sa l t ap di m nan wi, epi m di l konsa ke si l ka jere m yon 100 000 pèso, daprè sa m ap swiv la, bagay lan pran lari wi. Yon bagay pou blag wi, m di w yon blag, m di bagay lan, poutan li sòti serye, li sòti tout bon. Men w te rekonèt mesye a? Rekonèt li non. Epi tou w al mande l 100 000 pèso. Lajan madanm. M pa rekonèt li, m pa rekonèt li, m te sou wout mwen, l kanpe mwen, m byen pale ansanm avè l, m salye l byen pwòp, apre li mande m sa pou l mande m nan, m di wi, m pa konnen non, èske w ka jere m 100 000 pèso? Ti eleman mete m nan lari. Ou te gentan konn sa, ou pa rekonèt moun ou al mande l 100 000 pèso. Gentan ou konnen moun ap fè moun pran nan tout kat kwen peyi a. Kounye a sa m pral fè? E si bagay sa rive nan zòrèy manman m, papa m? Ou antrave la wi. Sa m pral fè? Monchè. Priye Bondye la pou bagay sa pa rive nan zòrèy yo paske m ap pran, m ap pran, m pa nan nesesite 100 000 pèso, yon bagay pou blag. Bon men l sòti serye. Kounye a m nan zen, m sanble nan lari. Tout sa w fè pou blag, mwen vle rive rive tou. Mwen cho la wi pitit. Ou wè m di w sa madanm, se pou fèt atansyon, pou pran prekosyon, pou pa fè nenpòt blag, pou konn ki blag w ap fè. Paske wè m pran nan sa la, m pa ta renmen okenn bagay rive m. Ou tande madanm, pran prekosyon lè w ap pale, kèlkeswa moun ou ye a pa fè jan de blag ou pa konnen ansanm avèk yo. Wi, mèsi madanm. M pa prese non madanm cheri. On bizou. M ale kòman. Wi, dakò. Hola, amiga, ¿cómo está? Bien. ¿Y qué estás haciendo aquí esta noche? No, solo estoy caminando. ¿Cómo está tu hermana? Está bien, está en mi casa. Ah, ahora, ¿qué? Tu mamá no sabe dónde estás, ¿no es verdad? No. ¿Pero por qué no le No, mi hermana me dijo que puedo caminar. Ah, pero a esta hora de esta noche. Pero está muy tarde, vamos a la casa y después mañana te vas a salir. Ok, vamos. Mesye oo! Pou misye pa wont, avè l wè m ap pase, li kanpe m sou wout mwen epi l ap pale de plimen, pandansetan m te pase, m pote l ba li, li te wè m l ap fè stil sou mwen. Epi jounen jodi a l ap pale m de plimen, mesye, misye pa wont l ap pale de plimen. Franchman m wont pou li. Tandiske m pote l ba li wi. L ap fè stil sou mwen sou fason kòmsi l pran pòz li pa pale kreyòl, l ap minimize moun ki pale kreyòl. Ou wè mezanmi mwen pa si pou m ta wè l plimen sa. M ta prefere mouri. Ou wè plimen sa pase m ta wè l m ta prefere mouri. Epoutan m regrèt sa pou li wi. M regrèt sa pou li. Vakabon. Sa ka te sipoze pase la. Ay, pa janm pa pase nan zòn la. Madanm Fidèl la, m pa li, li ap avè l. Madanm la. Kati! Wi, Blackson. Ki pase m pa wè non? A dat m ap siveye w la non. E vre? Wi. Kijan w ye? Mwen anfòm. Sa k pase? Ou konnen nou la, nou poze. Pase a dat m siveye w la, m chita la lontan. M chita la lontan pase ou konnen m te bezwen w deja. Ou te di m sa yè swa, men nou pa t gen tan fin pale. Anpil fwa pou m pale, pa vre? Bon, sa m te gen pou m di w la, se mwen menm konnen k ap fache, paske ou konnen zanmi toutan, ou pa t ap tann de sa. Mwen oblije di w paske gon kote toujou verite pa konn kache. Ou konnen m t ap di w ke mwen renmen w. Oh! Jackson? Se vre ke mwen konsa. Ben wi, m pa t janm espere yon bagay konsa. Bon, m panse ou konn sa paske ou se yon fi, ou se yon gason. M pa gen zanmi lontan. Se te ka, si m di sa timoun konn si se pa di sa. Sa pa ta sipoze etone. M pa t panse w t ap di m yon bagay konsa, Jackson. Ou konnen nou zanmi lontan e sa etone m. Wè ti dam sa k fè m pèdi plimen an. Jiska mentnan, m ap redi dèyè plimen an, m pa ka jwenn li an. Wè ti dam sa, lwa kraze m. Kote m jwenn li, m ap bat li pou m fè l kite frekan. Non, li p ap bon konsa monchè. On sèl chans pou l gen. Sof si m ta jwenn plimen an. Sa pa ka fini konsa monchè. Epi sa k pi rèd la ankò, men m nan cho m nan cho nèt wi. Ti dam nan ki te ofri m plimen m pa t mande l e fò l ban mwen l. Fò l ban m plimen m, plimen m nan lari fò l ban mwen l. Fò l ban m plimen m. Ou pral panse si w renmen avè m amitye ap kraze, ou pral panse l ap diskite. Ou konnen nan yon relasyon tou ap toujou gen ti diskisyon e m pa vle sa fini konsa. Bon, ti diskisyon an, m panse lè m pa gen diskisyon, pa gen bagay sa, paske nou de zanmi pa gen diskisyon. Relasyon mwen avè w la pral pa Wi, zanmi a menaj, se de bagay diferan. E m santi m byen zanmi nan, nou pataje dè sekrè. E sa sifi. Sa sifi pou mwen. M pa twò fin sou sa. M ta vle fè w panse de sa m di. M ta vle fè w menm depi w panse, kanmenm m ap fè w panse. Menm ke m al panse, m panse repons m sot ba w la, se li m ap toujou ba w. Amitye la enpòtan pou mwen anpil e m pa vle sa chanje. Èske w si de sa w di? Byen si. M poko fin twò si non mwen. Paske m ta vle w gen. M pa vle fè w soufri. Non, sa pa fè soufri. M pap soufri. E lè kounye a nou kòmanse nan ti diskisyon nan relasyon sa. Ou pa soufri? Non. E nou zanmi nou poko nan diskisyon, nou gade jan n ap byen ale. Nou ap byen ale. Jezi. Mwen m ap rete. Ba w yon ti tan toujou. M pap ka rete. Ciao Blackson. À la prochaine. Ok. Se pase tout tan m tann Kati. Depi ti pitit la. Kote w soti? Vin deranje m wi menn. Bon deranje a. Kanmenm, kanmenm. Mwen tande ti dam nan di Kati di li ta va fè m soufri. Se pa vre. Li ap tou ban m ti repons kounya. Li ta fè l ale soufri konsa. Sa fè m devan. Bagay kote mwen ak Pou li pa ta ban m plimen sa. M gon plan pou li. Mèt on kadejak. Zafè. Tout moun pale m mal. Mèt on kadejak fò m fè sou li. Fò m jwenn plimen an. Poutèt on sèl rezon fò m jwenn plimen an, paske li ki te ofri m li. Non monchè, sa pa ka fini konsa monchè. a yo enfim. Moun nan fin mete m sou sa. Se vre, se yon erè k pase. Men monchè, fò m jwenn li. Pitit, an palan de sa, ou pa t wè avanyè lè w t ap esplike m bagay de afè moun nan, ou wè m t ap reflechi? Pitit, m konn moun sa wi. Oh, ou konnen? Oh, bagay serye wi, bon m di w m konnen. Kijan w fè konnen? Oh pitit, m te wè l, men li se yon moun vrèman, tankou m te apresye l anpil. M toujou wè l. Kounye a m wè l chita avèk yon patnè, m pa konnen si e zanmi l. Kounye a mwen m ale m di l konsa, an stil de renmen, tankou m pa di l bagay ki okontrè non. An stil de renmen, pitit li pran pòz li pa pale kreyòl, m di w m poko janm sezi konsa, epi e zanmi l nan ki pran pòz. Epi e de menm moun wi l ap tradui pou li, kòmsi li pa pale kreyòl vre, kòmsi l ap imilye m, minimize m. Mwen m tèlman wont m vire. Jounen jodi a, kòman m pa konnen nan? Ou wè m te etone, ou wè m ap reflechi. M tèlman sezi lè m fini. M pa ka fin esplike w sa m t ap di la pitit. Sa w t ap di m menm? On blag, blag m ap fè avèk malere an. On malere vin mete m nan lari jounen jodi. Kòman mete w nan lari a? Sa m fè sa e pa blag wi. Kounya l mache di moun. Li mache di moun sa. M poko rankontre l. M poko kwaze l. Kounya kiyès ki ba w zen sa menm? Zanmi l nan, zanmi l nan, li esplike zanmi l nan tout bagay yo sa k pase a menm? Li esplike l e jan zanmi an pale a m gentan sispèk e moun. Kenbe wont la, li bay pou ou wi frè m. Kounya kisa m pral fè la pou m leve wont sa w ap fè? M di w poze w. Poze w bon, m ap koute a misye, bon misye gen randevou avè m. Li te kwaze avè m, li di, dènyèman li kwaze avè m, li di m on pawòl. Wi, m gon plan, nou gon plan pou li, ou mèt kite l. Nou gon plan pou li. M poko. M di w mèt tann, nou gon plan pou li. M ap fè misye wè sa l, poutèt moun l ap mache fè pou ou a, l ap peye sa l fè a. N ap, pou m di w, nou gon jwèt pou n jwe avè l, ou mèt kite l. N ap jwe yon jwèt avè l. Men sa n ap fè la. Nou prale, paske m gen pou m kwaze avè l, paske l di l bezwen m, m di l tann mwen, m t ap pale ansanm avè l, m di l tann mwen. Sa vle di l twò cho, l mèt tann mwen. Ou wè jou n ap kwaze avè l la, n ap manyen manm ni pou bon. N ap byen pran misye. M di pitit ann ale non, m wè l kòmanse yon ti jan ta, bon e lè w ansanm avè l fòk nou mennen l ale. Pa ou menm sa? M bezwen w wi. Mwen m bezwen w tou. Mwen Sa w fè m la? Mwen m bezwen w tou. Nan kisa w mete m la menm? Nan kisa w mete m la tou menm? Sa w fè w depi fè kisa mwen menm ki t al nan lari an? Wi, se yon blag m t ap fè. Yon blag ou t ap fè? Nan katye a. Blag m t ap fè, talè w ap konnen. Blag ou t ap fè, blag. Pa ou menm sa? M bezwen w wi. Mwen m bezwen w tou. Mwen Sa w fè m la? Mwen m bezwen w tou. Nan kisa w mete m la menm? Nan kisa w mete m la tou menm? Sa w fè w depi fè kisa mwen menm ki t al nan lari an? Wi, se yon blag m t ap fè ansanm avè w. Yon blag ou t ap fè? Nan katye a. Blag m t ap fè, talè w ap konnen. Blag ou t ap fè, blag ou t ap fè, fè blag la non. Yon gason fèzè w ye. Vès fèzè m ye? Men se veye m t ap veye w menm. Ou konn depi kilè m ap veye w? On plim ou fè m pèdi la. On plim ou fè m pèdi. Ki plimen sa? Ey, swa m touye w, swa m vin plimen an. Touye m non. Anben, li poko janm twò ta non. Si m p ap touye w avan. Li poko janm twò ta non. Fèzè. Wi, fè sa w fè a. Fè l non. E pa sa m ap fè w non, fè l. Gad jan m pale avè w saj. Fè l, fè l. W al sal non, gason ke w yo pa fanm. Sa se jès fanm ou fè la. Jès fanm. Ah, ah, pral fè wòch ou a bat mwen. Kòm m pa konn bay moun kou le lendi. Le lendi? M pa bay moun kou le lendi. E demen se pou m te kwaze avè w pou te monte, e pou te monte. Ou deja sal non m deja. Ou t ap kwè sa m t ap fè w. Ou wè m piti, ou konnen m se pi vin monte. Vin epi fè bak, fè bak tou. Pa vanse sou mwen tou non. M ap kwaze Pa vanse sou mwen. M ap fè bwa pou ou tande. Pa vanse sou mwen. Pou nonm ou sal la m ap fè bwa pou ou. N ap kwaze. Ou wè m piti, m pa piti. M ap vin kwaze demen si Dye vle. M ap fè w kite fèzè. Gason fèzè. Ya, demen la. M ap. Demen la. M ap fè bwa pou ou. Non nan lis la tande. Ou mèt poze w. Ahh e pou sa m ta pral mouri la. Misye tèlman anraje la. Manke mouri wi. Se yon plimen! E sa Gina pa t ka di m nan? Yon plimen l te gentan ofri misye. Jew. Plimen, plimen. gentan ta wi, man, shit. Gad sa Blackson poko vini la, man. Oh. Zo, ankò, ankò. M se tèt anba, men sa w gen, sa w gen laba. M ba w reta, men, m ba w reta, frè m, m ba w reta. Pa fòt mwen non, men, sa n ap fè? Bon, sa k pase, monchè, m te di w sa deja, nou pral tcheke tou bon bagay m di w a, bon. Yo, konnen, men, yè swa m sezi, men. Sa k fè sa? Ou wè ti dam nan ki te mande m kòb la? Soti pou l bat mwen met dèyè l ankò wi, fin fè m pèdi plimen. Soti pou l bat mwen met dèyè l wi, men. Talè, talè, ki ti dam? Ti dam te rankontre. Wè, se pa pou ou menm to, m fin avè l. Pase ou di mezanmi w li ye, m gen paspouki pou li. Pran de wòch to a, m t ap fann li. M t ap fann li. E pou tèt ou menm, papa. Tèt ou menm wi, m ba l vag. Ok, ok. Yo, ou mèt tou pale l, frè. Ya, aprè sa tou, m te gon gwo bagay pou m esplike w tou. De ti dam t ap pale avè m. Sa k pase? Ta ede m anpil wi. Desann tansyon. Aprè sa menm, anvan n ale, m gon bagay pou m esplike w menn. Sa k pase? Desann tansyon monchè. Ou wè de ti dam w ap pale a menn. Ou konnen m te di w yon ti dam nou zanmi lontan. M si tan renmen manzè menn. A vrèman, m pale a manzè. M pa ka fè anyen pou ou non apa. Paske manzè pa zanmi m menn. Manzè pa zanmi m menn. Desann tansyon monchè, desann tansyon monchè. Desann m fin esplike w monchè. Ou mèt pale m ap tande w men manzè pa zanmi m menn. Enève mwen monchè, wè m di w. Pandan m te fin sa renmen manzè, m di manzè ke m renmen l menn. Manzè te di pa posib, se zanmi mwen ye. M pap ka renmen bagay pou ta fè pase mizè, bagay. Mwen menm manzè rayi. Yo, men panse m ap panse sou sa, m poko ka ba w repons non, paske Non monchè, ban m di w. M poko ka ba w repons monchè, paske ban m di w yon bagay. Bon, ou te pran de wòch, pa vre? Li ka konnen kounye a ou pral vin arive kounye a rive sou li tankou eskize w sa te fè a. Se pa pou ou menm towo a pase ou te di mezanmi w li ye menn. Se pa pou ou menm papa m touye l frè. M touye l. Li pa, sa l te fè a, e pa kòm abitid non menn. E pa kòm abitid. Se yon timoun ki vrèman saj menn. Sa fè m renmen l menn. Nou gen anpil tan zanmi w ap vin gen santiman pou li menn. Manzè. Ann ale moutre m kote a, ann ale moutre m kote a papa. Ale, se ou sa nan fas a, anlè a. La? Anlè a. La, la m te wè men m pa konn nan ki kay fiks li rete. Mwen m te kanpe m poko konn wè ki bò l antre menm. Ah, lè w te wè manzè? Wi, nan riyèl yo. Yo! Se la tou m te kwaze a tifi a wi menn. M te pran de wòch la e nan zòn nan la wi menn. Men nan, yo rekonèt. Nan zòn nan la wi menn. Ah. Ann fè yon ti kanpe pou n wè si dlo ap pase menn, paske. Non monchè, se may pou n mete monchè pou n chèche. M vin t al mande, m pa konn. Shit. Ann fè isi, ann fè isi. Bonswa Blackson. M sonje m ap pase m ta pran plezi. Ou konn. Nan lari a m ap mache. Kòman w ye menm? M la, m poze wi. Jan sa ye konsa. Ou pa ka di. Paske kòl mwen te lou, m ta vle fè yon fokis. Pawòl sa la di w non. Pou moman li nesesè pou mwen. Bon, m te gentan pale avè w Blackson. Sa vrèman ban m pwoblèm. Lè m dòmi, m dòmi mal. Si tan m dòmi, m damou. Zanmi! M pa wè sa m ta di w la ankò non, paske nou te gentan pale, m di w non, l ap enposib paske amitye nou an enpòtan e m pa vle sa chanje. Sa p ap janm chanje. Nou menm ki de zanmi, aprè sa vin renmen. M panse se yon amitye ki vin aktif kounye a, ki p ap janm lage ankò menm. Se yon moun l ap wè nan vi l toutan, l ap wè chak jou. M konprann, men m pa wè l konsa mwen. Kòman ou wè l? M jis wè w kòmsi yon ami. Gad si m di w yon bagay, wè pou lemoman ann met ami an kote, ann met yon bagay ki nesesè, ki plis ke ami. Silvouplè, m ta vle w fè sa pou mwen. Son, m pa wè repons ki ta bon ankò. Enben ok, si w vle m mèt voye manman m kote w. Oubyen kot manman w m pa konnen, paske m vle fè tout bagay alèz, si w vle, m pa gen pwoblèm. Paske ou ka panse se sou blòf mwen ye, bagay sa yo. E pa sa yo. M pa panse sa yo, m pa met sa yo nan tèt mwen. Men poukisa w di m tout pawòl sa w ap di yo? M panse w konnen kiyès mwen ye deja. M pa gen mennaj. Epi si w pa gen mennaj, sa pa vle di san sa. E pa paske m pa gen mennaj, ou pa gen mennaj epi pou nou renmen. Sa k pase? Yo di w sa k pase a deja, Blackson. Kati. M genlè p ap ka rete non paske w vin sou menm dosye a e. Kati. Menm dosye a pa ka fè w pa fè sa w t ap fè a paske m panse si gen pwoblèm moun pou ale. Enben, si w prale, l ap bon pou mwen. M ta vle pou m ale fòk ta di manman. Mèt bon m di avan boo, men di. Men poukisa Kati, se jan m di w. Se sa m fè. M tande tout sa w di. E m konprann ou tou. Bon, Kati, m pa fin twò kontan. Si w te konprann, m t ap senp. Men ke w pa di m wi kounya non, ou ka di, an, m ap panse sou sa. M pa senp bon m wi kenbe non, Kati. Non, m ap tann ou. Kantmenm m panse, kantmenm m ap di. Kati, sa k gen la? Kòman nou ye? Bonswa. Sa k pase menm, sa w fè la? Bon, m te vin pran ti plezi la. Ok. Kati m prale, ou gen vizit. N ap pale WhatsApp. M ap rele w souvan kounya. Ok. N ap pran apèl. Dakò. Kòman w ye menm manman? Sa k pase menm? Di m non. Epa m pa tande w depi avanyè. Epi m te byen bezwen w wi. Ou menm ta pral rele la aprè m te fin pale a rele m konsa. Se pa mwen. M gen zen. Oh oh! Hey! Bon m zen, bon m zen! Bon, w konnen m renmen zen? Mwen koute zòt wi. Men mwen konnen. Sa w di mwen an? Ki bò w kwaze avè l la? Yon ti plas ki gen dèyè lakay. Kisa w fè l? Non. Bon, li menm ki manke fè m, ou di kisa m fè l. Kòman sa? Li kwaze m, li pran de wòch. De wòch? Sa l fè de wòch li? De wòch pou l kraze m. Sa w fè l ou menm? M pa fè l anyen. Kòman l pran de wòch la? Bon, w gen nimewo m, poukisa w pa t rele m? M pa t gen tan. Ou pa t gen tan, kounye a l pran de wòch. Ou pa mache sou li pou wè. Presyon wi l ap ba ou. Kounye a l pran de wòch, ou mete pè l. Li t ap kraze m wi. Ay. Poukisa m pa t la? Poukisa w pa t rele m? M pa t gen tan. M sezi lè m wè m pral rankontre ansanm avè l. Apèn m pral di konsa m gen bezwen w wi. Epi lè m gade pou m wè l di m konsa o m gen bezwen w tou pandan n ap pale nenpòt ki se gentan pran de wòch. Kisa ou fè m pèdi yon okazyon? Bon jan m bezwen misye. Kounye a w kwaze avè l, kounye a l pran pòz sanblan l, li pran de wòch l ap fè w pè, kounye a ou menm ou mete w byen ba devan l ou pa mache sou li pou w te fè l kraze w a wòch yo. Vizit sa poko fini. Franchman, ou gentan gate sa m paske ou pa rele m. Bon jan m bezwen misye, kounye a tout kote misye pase, m se si, m se la kounye a menm li menm kounye a l tonbe ap fè moun bon. Ou menm tou. Bon m di w sa l te fè pou sa l fè w la l pa ase. Pitit, on ti senp bagay wi. Misye gentan ap mache fè moun pou mwen. On ti senp bagay, kisa ki la menm? Pitit, on ti senp bagay, li pa grav non, on ti senp bagay. Li pa grav, on ti senp. Men m panse w ka di m li si li pa grav, si l se on ti senp. Non, m ap gentan di w, pa bezwen bat kò w, m ap gentan di w wi, paske ou konnen, fò m di w sa kanmenm, men e pa kounya. Ben wi, plimen an.